Yo, Mike! Pale w baz. Sa k gen la brother pa m? Yo, ban m di w men, bagay ke m pral fè la men, lè a prèske rive sou mwen. Si m rive lakay la men, lè pou m tounen men, m pap gentan jere sa men. Rive lakay la avèk sa pou mwen brother men. Yo, respè wi men. Cheri. Ale tande bebe. Bizou. M ap tann ou. Yeah cheri, m ap vini kounya. Pase? Non, m p ap rantre. Ou mèt antre wi. Non, m p ap rantre. Non. Antre, sa gen la? Non, m p ap rantre. Ou konnen Keniji pa la, m p ap rantre. Non, ou pa ka depoze balon la pou mwen konsa. Ou mèt antre. Ou poko tounen, ou mèt antre, pase. Non, l ap antre. Nou konn mete l kote la. Ou mèt mete l la. Mèt mete w alèz. Sa gen la, m di w l poko ap vini. Mete w alèz. Kòm ou di m, pa gen pwoblèm, men m pa t ap rete. Sa gen, ou wè jan l fè cho? Li fè cho vre wi. Mete bagay sou ou, m di w l poko ap vini. Si misye vini epi tou. Li poko ap vini, m di w. Sa gen la? Mete w alèz, kay pou ou, l poko ap vini. Ok. Kouche, mete w alèz. Wi, men mari m, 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 sa m ap fè, sa m ap fè? Antre anba kabann nan. M te di w pa t ap rete, wè sa. Anba kabann nan, anba kabann nan. M te di w m pa t ap rete. Antre anba kabann nan, m di w pa t ap rete, ou pa t ap rete kisa? Bebe. Cheri, kòman w gentan tounen? Byen, m pa rete non cheri. Mwen sa wi, kòman sa te ye? Anfòm wi, kote Mike, li gentan ale? Oh, Mike gentan ale. Mike annik depoze m. Ah, misye pa ret tann mwen? Tèt chaje, bon patnè misye ye wi. Li di l ap tcheke avè w, l ap jwenn avè w. E vre? Ebyen m ap tann li, sa k pase menm? Nou la wi cheri. Bon, m ap fè vit pou m gentan vin jwenn Mike la cheri. Mike annik vini, li pa rete l ale. Pa di m la. Li ale wi. E, ban m di w non cheri, ou sonje ke m te gen yon bagay m t al chèche kay manman m? Ou te di m sa vrèman, sa k pase? M ap tou pwofite al chèche l wi. W ap tou fè sa kounya la? M ap tou fè sa kounya. Oh bebe, ou pa poze m menm ditou. Non, fò m tou fè sa kounya, paske li fèk sot rele m la, li di m pou m vin chèche l paske l pral sòti. Ebyen sa w fè, w prale? M prale kounya cheri. Fè pridan wi cheri. Enben ok cheri, m ap vini. Ok babe, bizou. Ok, ale la wi. M genlè konnen m se moun m pral fè yon ti bagay la rapid la. Ok. Ya cheri sa kap fèt? A ou konnen, depi m rele w ou konn poukisa. Li sòti la, li poko ap vini. Ou konnen depi l al kay manman l, se yon pakèt tan ke l pral fè. Sa k pase? W ap pull up sou mwen? A ou pa bezwen pè cheri. Dakò m ap tann ou. Fè vit. Enben ok cheri. Dja bebe. Yes. M pral kraze sa toujou. Ok. Ah, sa pa ka pale. Sa ki la? Dat m ap tann ou la baz. Ou fè m vin la, madanm ou poko ap vini vre. W al nan kouri fè grimas la. Depi w al kay manman nan, sa m di la. Depi w al kay manman nan, leve w met ale. Ay! Ou pran pwa wi. Ou pa wè lè m ap leve w la, ou pa t gen pwa menm ditou non. Sa k pase? Oh, m te plis anvi wè w wi cheri. Oh my God! Ooh! Manman! Wi! Tale. Sa ka madanm mwen cheri. Kisa? Sa madanm mwen bebe. Epi sa w pral fè la lage? Non. Sa w pral fè la? Tanpri. Ah, rantre. Fè madanm sa vin. Mwen la rantre. Avanse. Oh shit. Te pral te di l pa t ap rete. Yes, sa mwen ya. Cheri. Te kote di w pa t ap rete, sa k pase menm? Non, m pa rete non. Ou gentan vini? Wi, m gentan vini wi. Oh, ou bèl wi cheri. Mèsi. Oh waw. Sa k pase, sa gen la? Ah, m pa gen anyen. Ou si ou pa gen anyen? Non serye, ou gentan vini, vin chita. M wè w jan nève. Non, m pa gen anyen, ou konnen depi w bò kote m, m santi m anfòm. Sa k pase? M pa gen anyen, vini. Vin chita. Sa k pase, ki jan w wè granmoun nan menm? M te byen mande pou ou wi. E vre? Chita. Chita bebe. Ban m di w bebe. Sa k pase? Mike pa rele w? Mike non. Li pa rele w? Non, misye pa rele m. Sa k genyen? Ou te gen randevou avèk li la pou l. Non. Ah, ou konnen zanmi m li ye, m panse l t ap vini. Egzakteman, ou konnen l te vin mete m la, m te bezwen konnen si l rele w. Non, li pa rele m. Pou te ka konn si l te byen rive. Non, misye pa rele m. Enben, sa k pase? Poukisa w ap manyen tèt mwen konsa? Non, pa gen anyen. Oh, ou si w pa gen anyen? Non, serye, m pa gen anyen. Anfòm? Ok, m Poukisa? Ah. Sa w kite m mwen, sa w fè dèyè do m nan? M pa gentan fè anyen, bebe. Pou m pa menm rete menm. M pa konnen, ou te ka kite yon bagay pou mwen. Non. Pandan m fè yon ti pase. Talè m pral fè yon bagay pou ou. Ou konnen m renmen sa. Kisa w pral fè m? M renmen ke m pral. Bagay kaka sa. Ranje pye w pitit. Anba kabann nan fè twòp cho. E m pa janm fè tenten konsa vin fè m kache anba kabann nan. Ki bagay sa? Aha Kenny G, aha. Kiyès fi sa? Bebe. Enhen. Enhen. Talè. Enhen. Enhen. Bon, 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 m di w. Wi, wi. M ap tande w wi Kenny G, kiyès fi sa? Tann, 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 tann. Kisa pou m tann nan? Kiyès fi sa? Waw. On ti deplase m fè w gentan mennen yon fi nan kay la. Kiyès fi sa? Tann cheri. Ah, ba kaka sa menm. Eskize baz, eskize baz. Talè. Kiyès sa? Cheri, ki moun sa? E pa Mike ou t ap mande m pou li talè a? Sa w vin fè la? Cheri, vini. Pa fout manje la nan figi. E ou te anba kabann nan? Sa pa Mike ou t ap mande m pou li a? Sa m konnen, e fi sa, kiyès li ye? Mike, sa w ap fè la, Mike? Kiyès ou yo menm? Cheri, kisa Mike ap fè la? Sa w vin fè la menm? Kòman l fè konnen kisa Mike ap fè la? E ou te anba kabann nan? E ou te la? Sa w vin fè la? Cheri, pa mande m pa di. Bay dlo, ann ale. Sa w vin fè la? Padon, ann ale. Cheri. Fi sa kiyès li ye? E lage men. Ou wè? W ap mande m, talè pa n ale, m pa konprann. Oli, nou konn sa l ye deja, se Kenny epi Gaby. Nou jis pase di nou pa bliye pataje videyo yo. Like yo. Epi tou, kite kòmantè nou yo paske se vrèman enpòtan pou nou. Epi, nou renmen nou anpil. Menm jan ou konnen nou menm tou nou renmen nou. Bizou. Ciao.